guys, kòman nou ye? Mèsi anpil pou tout abonnés yo. Konsa w di l, cheri? Abonnés yo, mèsi anpil. M fè ti videyo sa pou m di nou mèsi, mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Men mari m, cheri. Pale. Hey guys! Hey guys! Di yo mèsi! Ou pa pale avè yo. Mèsi. Mèsi pou subscriber yo. Nou fè yon ti kal videyo pou nou, pa twò long. Ok? Demen pa Kenbe sa toujou. Oh yeah. Demen pa bliye ret branche paske demen m ap lage fèt, videyo fèt mwen, jan m te fè makiyaj mwen, jan nou te pase jounen an, bagay sa yo. Pa bliye ret branche. Ou wè ti makiyaj la? Ebyen ok guys, m fè ti videyo sa tou kout, tou senp, m ka di nou mèsi anpil. Byenvini a chanèl mwen, n ap anpil videyo byento. Pa bliye peze ti klòch la pou nou pa rate, m ka di rate cheri? Pou nou pa rate lè m poste yon videyo pou nou, ok? Bòn nwi, mwen renmen nou anpil. Bye! Mwah! M ale, bye guys! Bye guys! Bye. On videyo, go! Goodbye guys! Bye bye! On videyo kout, tou kout, tou senp pou m just di nou mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Bye! Nou gentan rive a 44 moun abonnés. Nou gentan rive a 44 abonnés. Mwen di nou mèsi. M te bliye mete sa nan videyo sa, so m di ban m fè ti videyo sa ankò pou m ajoute sa. Mèsi anpil. Thank you so much, guys. M renmen nou anpil. N a wè demen, ok? Bye. Pa bliye peze ti klòch la. M ale.